Towo sa nou wè la, nou pa wè misye sanble a yon towo vre? Ha, sa pa gen jwèt ladan l. Li pral ban nou yon temwanyaj vivan. Tande kisa l pral di nou an. Trè enpòtan. Ann ale bwodè. Legliz, Bondye beni n. Konbyen moun ki kwè Bondye pa gen wotè, a nivo wotè pwoblèm ou, Bondye vin a nivo wotè pwoblèm nan pou l vin delivre w? Mwen poko janm wè yon bagay konsa. Pandan m t ale nan fèt papa m, papa m se pi gran bòkò nan Sidrèn. Mwen te fè yon dezòd, men m pa t janm bay lwa enpòtans. Tande byen sa l ap, pa prese cheri, pa prese cheri. Ok cheri, ok cheri. Solo, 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 solo. Solo cheri. Ok cheri, solo pou bay temwanyaj la jan ke w ap di l la, pou moun yo ka byen sezi sa w ap di a. Solo, ok cheri, solo. Mwen poko janm sezi konsa. Papa m se pi gran bòkò ki egziste nan Sidrèn. Ou bezwen gerizon, se la pou al jwenn gerizon a moun ki fè pati mistik. Le moman m al nan fèt li, sa pou l sèvi lwa pou l bay lwa manje, se li menm mwen pase pran. Enben depi lè m fin fè sa, li voye m alawout. Tout sa ki pou m pa ta fè, m tonbe fè yo. Le moman mwen dòmi, mwen voye je gade sou zòn Opoto, gen yon gran gran dlo k ap vini. Pou wè wotè dlo sa, fòk se tèt ou pou ta leve. Le moman dlo an prèske rive sou mwen, m di Jezi, w ap kite m mouri san m pa mouri lan Bondye? Lè dlo an rive sou mwen, li desann plat. Dlo an redemare ankò. Lè l prèske rive sou mwen, l kòmanse kraze kay. Lè l rive sou mwen ankò, li desann plat. Gade m gade m wè m nan fènwa, m pa wè kote pou m fè. Epi m te gen cheve nan tèt mwen, m leve san moun pa di m, m kòmanse koupe cheve nan tèt mwen. Epi konsa m aksepte Kris, m vin levanjil, m vin legliz. Epi le moman m ap dòmi, gen 3 medam ki kouche sou yon gwo kapèt. Mwen pa ka wè kiyès paske m pa rekonèt yo. M wè se yon kouzen m ki parèt devan m, li rele Jacquelin, m di, ou konn fanm pè koulèv? Pran yon jwèt koulèv depoze bò kote w paske m bezwen dòmi, m pa ka dòmi. Fè pou yo kapab leve. Li di, wi sa w di a se vre. Vrèman, m pa wè kilè l depoze koulèv la, m wè yon koulèv vire e soti nan pami medam yo, li antre anba yon gwo sòl. Lè m voye je gade dèyè, m wè yon lòt ankò k ap parèt. M di, o, m konn se yon jwèt koulèv m te di w. A pa se yon tout bon koulèv. Epi imedyatman, m di m gen pipi, ban m al pipi. Epi l vin kanpe devan m. Pandan l kanpe devan m, m di, o, bon, m ap pipi, ou kanpe devan m, sa k pase? Li pa okipe m. Pandan m ap pipi, m wè se yon gwo koulèv ki soti lan tèt peni m, epi l pare men l, li pran yon premye. M fè, o, kòman l ye konsa? Apa l pa gen trip? Epi li voye l jete, li pran yon dezyèm. Li pran yon twazyèm, li retire 4 koulèv pa pou otan pandan m ap pipi. Gon senkyèm ki pral sòti, li gentan ban m do, m pa gen kouraj pou m ta kapab rele l. Epi mwen menm mwen kenbe l, koulèv lan tou te jòn, li gen tras nwa. M batay avè l, li fè fòs li antre. Li resòti ankò, li veye m, li veye m, li wap, li sòti. Pandan m kenbe l pou m rale l pou l sòti, li pa vle sòti. Le moman je m vin klè. Epi mwen met 2 jenou m atè, m ap priye Bondye. Pa t gen van, pa t gen anyen. Epi imedyatman, gon gwo van m pa ka sipòte pandan m ap lapriyè a. Mwen vin remèsye Bondye pou sa, paske dyab sa yo se kenbe yo te kenbe m. Yo t ap fè m fè tout sa ke m pa t dwe fè. Mwen remèsye Bondye paske yo sòti. Mwen bay 4 koulèv nan non Jezi Kris ki delivre m. Mwen di Bondye mèsi anpil pou tout sa ke l fè pou mwen. E m ap mouri nan bwa Jezi, nan non de Jezi. Èske w tande kisa misye fè? Papa misye, tande, ban m rektifye sa pou ou. Papa misye se ougan. Li di w ke papa l se pi gwo ougan ki genyen nan Sedrèn. Papa misye se gran frè papa Pierre. Misye se neve papa w frè Brown? Ah ok. Voilà. Tande byen. Kounye a la, misye t al foure dwèt li nan manje yo te prepare pou lwa yo. Depi l fin fè sa, lwa yo dejwe misye. E lwa yo, yo met yon seri de bagay anndan vant misye ki tounen pwazon, ki tounen sèpan. Bagay sa yo te vrèman ap bay misye pwoblèm. Imedyatman l vin konvèti, li di w ke Bondye retire 4 gwo koulèv anndan vant li. Depi lè a li santi l libere konplètman. Amèn legliz. Aklame le Senyè pou sa. Doktè pa ka fè sa yo, men se le jeûne, veille de nuit, lapriyè, ki opere gwosè tonton mirak sa yo.